Hello hello guys, sa kap fèt kòman nou ye? Sak di mezanmi, sa kap bay, sak cho? Mezanmi m salye nou an jeneral. Epi m salye tout nouvo abòne m yo. E ou menm ki poko abòne avèk chanèl la pa neglije fè sa paske pral gen anpil zen, pral gen anpil ti pawòl mezanmi. Paske mwen la pou m pote tout sak tonbe pou nou timoun. Si nou potko konnen, jodi an mwen la pou nou mes amours. Mezanmi, avan m ale pi lwen mezanmi, pran ti chèz ba nou, mete yon ti vè dlo bò kote nou chita, nou pral tande Blondedy k ap pale de operasyon l. Blondedy di, lè yon moun fè operasyon, li ka bay timoun tete, li ka fè tout bagay. Ebyen, m p ap kenbe nou twòp, m ap jis kite nou kote nou pral tande Blondedy ki pral pale. M pa gen silikòn, mwen fè fat transfer, m pa mete silikòn nan dèyè m. Ou ka still bay timoun tete. Silikòn nan pa gen rapò avèk tete w, se yon bagay yo mete sou misk lan mezanmi. Gen doktè ki mete l anba misk lan, gen doktè ki mete l sou misk lan. Pa m nan e sou misk lan m mete l, m pa kite al foure l anba misk lan. Ou ka bay tete, ou ka fè sa w vle. Nou pa konn wè Kim Kardashian ap bay tete, nou pa konn wè tout atis yo k fè tete yo ap bay tete. Sa n ap di konsa? Mezanmi, apa moun yo pa eklere menm? Non, li pap baw pwoblèm lè w deside fè yon lòt timoun. Tout atis nan Hollywood yo nèt fè tete yo, yo fè kò yo. Gen se plastik yo met nan dèyè yo, plastik yo mete nan tete yo, tout kò yo nèt, yo ba pitit tete yo fè 3 4 pitit. Sa pa deranje kò w, sa pa gen anyen pou wè avèk kò w. Non cheri, vant mwen plen. Wi, ou mèt manje. E li pa ouvè, m te fèmen l. E ti silikòn yo mete a, se yon bagay yo mete sou misk la, yo depoze l, yo ouvè tete a epi yo depoze l sou misk lan epi yo koud li. So li pa ka anpeche w. Yeah, m retire nan kwis mwen la, anndan la. M retire yon ti bagay anndan la, anndan la yo. Paske la yo te.